Madam, o non, bagay la pa bezwen rive la. Bagay la pa bezwen rive la. Ou pa bezwen al bay mesye a eksplikasyon sou mwen, al fè mesye a eksplikasyon akoz de mwen. Si sa rive, ka a ka pi grav. Paske mesye a e mari w li ye, mwen menm, e travay m ap travay avè w. Si mesye a e mari w li ye, li deside revoke m, m oblije aksepte. Hein, lavi a e konsa li ye, yon boul la pou li. Fò l woule sou vav la. Mwen menm, lavi a, fò m pa kite l jwe a boul grenn mwen. Omwen, fò m ka gen yon bagay pou m sibziste. Omwen, fò m kapab gen yon respè devan nenpòt moun nan. So, se sa k fè m ap mache sou desizyon mesye a. Monsieur le professeur, ou konn sa k pase, ou pa pral ankenn kote. Se mwen ki te entegre w nan travay sa, se mwen k ap revoke w. E lè a poko rive pou m revoke w, e ou pa fè m anyen pou m revoke w. Ou ka gen pwoblèm a mari m, e lekòl la e pou mwen li ye. Mari m ap vin kote m pou l pale m de bagay sa yo. Si l pa pale m de anyen, li pa gen nul dwa pou l revoke kèlkeswa moun ki la. Sitou lè e mwen ki entegre l isit la. Paske lekòl sa se pou mwen li ye. Chère madame, m pa ta renmen sa rive lwen non. M pa ta renmen sa rive lwen menm menm menm. M pa ta renmen akoz de mwen pou w nan diskisyon a mari w. Paske lè l te vin la jodi a, lè m t ap pral pale avè l la, li te byen fache. Li te di m avè w li gen pwoblèm, so e sa k fè li fache konsa. Bon mwen menm, e li fè erè a, li revoke mwen. Mwen m pa ka reziste avè li. Se yon mesye ki pale a haute voix, ki pa konprann moun, mwen menm m ap oblije aksepte. Cher monsieur, m pa bezwen tande anyen nan sa w ap di m nan. Dayè mwen menm m pa revoke w nan travay mwen. M pa revoke w nan travay mwen. Ou konn sa k pase mesye? Al nan klas ou tande, al travay ak timoun yo paske timoun yo bezwen w. Paske ane lekòl la prèske fini, timoun yo bezwen w pou travay avèk yo. Sa vle di tout tan sa n ap fè a la, se tan n ap pèdi. Mesye a se yon mesye ki an aj avanse, li pa menm ka bay randman sou kabann, men kounye a l ap ba w pwoblèm nan lekòl ou ankò, l ap eseye kraze lekòl ou ankò. Ou konn sa k pase mesye? Al nan sal ou, al travay ak timoun yo, mwen menm m ap pale a mesye a, epi m ap fè li vite w sa. E si lè w ap tounen an, ou ta kwaze avè l, di l m ap rele l. E ou ka fè nenpòt sa w vle, ou ka di l nenpòt sa w vle. Paske depi l pa gen respè pou ou, ou menm tou pa ta dwe gen respè pou li. Pral rive la m al revoke ti malandren an la k t ap eseye antre nan relasyon m, relasyon m ki relasyon prive. Moun ap eseye antre nan relasyon. M pral revoke ti malandren sa la pou l pa janm met pye l isit la ankò. Menm pitit li pou l pa met lekòl isit la. Paske mwen menm m pa janm nan moun ki konn nan rasta a moun. M pa konn nan moun ki konn antre nan zafè moun mwen menm. Se konsa m ye. E, sa w fè la toujou? E kòm m revoke w deja? Sa m wè w pèdi sou wout mwen la? E kòm m te di w tann mwen nan direksyon m ap vini pou m vin ba w chèk ou pou w ale. Ki bagay? Sa w pèdi la ankò? Oh mesye, ah nouvèl yo poko rive jwenn ou? Ou pa gen anyen ou ka di m la ankò non. Ou wè la ou fèk pa ka di m way. Ou konn sa k pase? Ou pa ka di m anyen. Dayè la, m gen elèv mwen yo k ap tann mwen nan sal mwen. Pa kanpe m sou chimen m. Pa kanpe m sou chimen m. Paske elèv mwen yo pi enpòtan pou mwen nan moman an la. Ou te di m ou pral revoke m? Anben m p ap revoke mon ami. E m pa gen eksplikasyon pou m ba ou. Kisa? Nan pwòp lekòl mwen w ap vin pase m lòd? An nan pwòp lekòl mwen w ap vin pase m lòd? E pa vre, sa pa ka fèt. An m di w revoke w pa revoke w, enben m ap rele polis pou ou. M oblije rele polis pou ou. M ap rele polis pou ou wi. M oblije ap rele polis pou ou paske mwen menm m pa ka goumen a jèn gason. M konnen m p ap ka goumen a jèn gason. Se polis ki ka vin jije w. Y ap boure w nan, y ap boure w nan pikòp. Mwen m pa bezwen konnen non mwen menm. Ah bon ou menm. E pou ou menm. E pou ou. Mon ami, m pa ka revoke w ankò. M pa ka revoke w ankò. M gen twòp konpetans, m chwazi pa revoke. Bon ok, m chwazi pa revoke. M gen twòp konpetans pou m ta revoke, mon ami. M gen twòp konpetans pou sa. Ou konn sa k pase? Al jwenn madanm ou tande. Madanm ou ap jwenn avè w lè w rive nan direksyon an. Paske mwen menm, m pa gen tan pou m pèdi. Mwen menm tout ti tan m presye, ti tan m e pou m fè lajan, ti tan m e pou m enstwi elèv. Ou konn sa k pase? Ou wè talè a m te di w m p ap bagay ou la? Bon mwen menm m pral defann ou pou w pase la. M pral defann ou pou w pase la. Ou wè m di w m grangou m ye? M te konn fè chitokan lontan. Lontan m te konn fè tekwando. Lontan m te konn fè jido. Lontan m te konn fè kongfou. M te konn fè tout bagay sa yo lontan. Sa vle di, si w oze w pase la, m p ap menm gentan rele polis pou ou. Ou wè zo granmoun pa pran, fwa sa se zo ti jèn ki p ap pran. Paske m ap anvayi w la mwen menm. Granmoun ou konn sa k pase, ret nan wòl ou tande, ret nan wòl ou. Paske la m wè w ap chanje sijè. La depi w ap chanje sijè la, mwen menm m se moun la tou pou m krabinen w la. Mwen menm nèg lari m ye, m ka pa ka fè taekwondo, m ka pa ka fè judo, men zafè pou gagann mwen an, zafè pou bannann mwen an, m p ap rate w. E w pa menm gen dan nan dyòl ou menm. Si m pase w yon bannann la, fò m ta retire 6 dan pouri nan dan w. 6 dan pouri pou m ta retire nan djòl ou la. Pou m kase 6 dan pouri pou ou. Konnen ou pa konnen m jan w wè m ye la. Ou konn sa k pase demake w devan m tande. Tande, tande, tande. Ou konn sa k pase mon ami? Ou konn sa k pase? Poze w tande. Bon mwen menm nou w ap pase la. Ou ap pase la. Si w konnen w pral pase la, moutre m sa w ka fè. Moutre m sa w ka fè lè w pral pase la. Ah! Cheri, sa w wè a e pa sa non, sa w wè a e pa sa. E ti landeng sa k ap eseye foure dan nan relasyon nou wi. E ti landeng sa k ap eseye foure dan nan relasyon nou jiskaske l ka leve men l sou mwen. Li oze leve men l sou mwen. Madam, madam e pa wè li madam, bon sa m t ap di w la madam, e sa k fè m te di w m p ap rete wi, e sa k fè m te di w m p ap rete wi, gade pou w wè, gade kounya la ou vin rankontre la, ou vin wè li k pare m yon kote pou l ban m kalòt, pou l kalote m, pou l fè m tout sa l vle, e sa m te di w la, m te di w m pa t ap rete. Bon ou menm vye granmoun travay sa m pa konprann ou, m pa konprann ou non ou menm. Depi yon moun apwoche m, depi yon moun vire kote m, depi m te entegre yon moun yon kote, fò w kraze sa. Chak sa m eseye met sou pye, fò w kraze sa. O o! Chak sa m eseye met sou pye, fò w kraze sa ou menm. M pa ka konprann ou, ki jan de moun ou ye ou menm? Cheri, si w konnen m ap fè sa pou ou, mon amour, si w konnen m ap fè sa pou ou, kè m, se paske m renmen w wi. Se paske m renmen w. M pa t konn si w t ap vini. Ou konnen si m te konn si w t ap vini, mon kè, m pa t ap janm leve men m sou mesye a. Ou konnen m pa t ap janm leve men m sou mesye a. Menm si la entèdi pou leve men w pou okenn agresif avèk zam pa fè, menm si m konnen menm lè m te ti jèn, m te konn bat siman, bat mòtye, menm kounye a se an asye l fèt, m pa t ap janm fè sa. Gade figi granmoun kannay la non, gade figi granmoun san randman an non, ou sou kabann ou initil, ou la nan lekòl la m mete w direktè, ou initil pi rèd, w ap kraze tout sa m kreye, anben sa m ap fè avè w menm? Sa w vle m fè avè w? Sa w vle m fè avè w? Ki oh! Kote m fè avè w? Kote m vire w? Jan m vire w pa bon menm? Ah ouh Anben pa gen pwoblèm non m prale, m pral regle responsablite m, madam jan w te di m sa a, m ap swiv sou devwa w, sou dra w, tout sa w mande m pou m fè se li m ap fè kounye a madam. Pa gen pwoblèm se li m ap fè. Men, mesye a, kanta mesye a, m ap eseye evite l de tou kontak. M ap eseye evite l pou m pa kontre avè l sou lakou a, nan lekòl la, nan koulwa yo, yon fason ke pou sa pa repwodui ankò, pou mesye a pa leve men asye l la nan vizaj mwen ankò. Lè m rive lakay mwen, madanm mwen pral mande m kote m te ye, se kòman menm men asye sa a ou fè nan vizaj mwen. Oh mèsi anpil wi mesye pwofesè, mèsi anpil ou son moun ki vrèman janti, m renmen sa lakay ou, jantiyès ou vrèman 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 wo nivo, ou gon jantiyès pro max, ou gon jantiyès plis, m renmen jantiyès ou, pa gen pwoblèm non byen al kontinye fè travay ou, mwen menm map baw lòd, men kanta pou granmoun kannay sa pa pran lòd sou li tande, pa okipe lè lap pale, pa okipe l lè lap pale ou konnen on granmoun ki san randman. Li pa ka bay bon masaj, li pa ka bay bon frap, epi l ap ba w pwoblèm li konn ankò. Pa okipe l, tèt li sorosan. Talè cheri, m pa konprann, a vle di devan mesye a ou t ap salanbe m la, ou t ap di m granmoun san randman, granmoun sesi, granmoun sela, epi lè w sou kabann nan, lè w ap goumen sou li, ou pa menm ka ou pa menm vle rete e kou w ap kouri a, a e kou w ap kouri a epi w ap di m sa, a men pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm m pral deranje w kounya, m pral mete matris ou nan pye w kounya, a men pa gen pwoblèm non. Humm kòman l te ye kòman l te ye ou pa menm ka bay bon randman menm depi w fè 30 segond ou gentan pa kapab ankò ou gentan ap tranble kou yon fèy bwa ou gentan ap tranble m pa ka konprann gran de granmoun sa yo nou menm antoulèka nou pral retounen sou sa n t ap pale talè a ou wè mwen menm aprè de jodi a n ap fè 3 mwa sann pa al nan relasyon. Ou konprann? 3 mwa sann pa al nan relasyon. Anyen. M ap mache nan kay la trè seksi, trè eklere, trè ouverte. Ou menm ou p ap ka manyen m, touche m. W ap jis ka gade m.